Ayiti ensekirite. Fòs revolisyonè G9. Nouvelle mission du groupe G9, an fanmi e alye manyen yonn manyen tout. Barbecue se positionne et prêt à attaquer. La pa gen benyen bagay kache lonbrit ankò. Tout moun mete yo. Mwen menm, kòm sitwayen, kòm polisye nan nanm, mwen estime ke Jimmy Cherizier, ki se yon moun m konn abitye pale avè l, misye fè youn nan pi gwo erè ke nan vi l e ke deklarasyon sa l fè a pral tounen kont li e misye mete alye e fanmi yo an danje dans la mesure où li te gen yon goumen li t ap mennen kont les organisations de droits humains ki te epengle misye nan sèten masak Lasalin e lòt kote. E nan dènye videyo ki t ap vire e sou rezo sosyo yo, kote yo t ap montre w foto yon moun, alò videyo kote yo t ap montre w vizaj yon moun, alò pa vizaj, alò kò moun nan, kò, menm mayo a, menm mayo a, e se t on piyaj ki t ap fèt. Avèk deklarasyon Babekyou a, e kòmsi l vin konfime ke la question de pillage, Tout sa k ap di yo, tout sa k ap di yo. E yo fèk kase yon bank la, yo kraze yon bank menm lè e pa nan zòn pa l. Paske la on parle de G9. On parle de G9. Donk, mwen estime, kòm moun k ap panse, k ap reflechi, li fè yon gwo pa, yon gwo pa, fo pa, yon gwo fo pa, e ke sa a ap jwe an defavè misye, e kèlkeswa sa k kapab rive anndan peyi a, an tèm de piyaj, dechoukaj, tout seri de bagay, tout sa opozisyon te konn ap di de misye, enben jounen jodi a la, yo mete misye fas au mur. E m pa wè kòman misye pral rive sòti nan sa a. E dayè, nan sitiyasyon misye ye la, Babekyou anfas lapolis. Non, sa se klè, men se pa anfas lapolis, anfas peyi a tou. Anfas lemond, ann di, police du monde. Mwen menm, m pa konn poukisa misye mete tèt li nan sitiyasyon sa. Paske m konprann kòmsi yon nèg ki gen zam nan men l, e k ap pale de revolisyon, revolisyon pou fè kisa? Èske, a kiyès li pral goumen? Mwen menm, lè m tande misye Babekyou k ap pale, m tonbe dè ni paske e moun ki gen biznis yo, moun ki gen biznis yo, gen anpil ladan yo se Ayisyen wi, menm lè orijin yo se Libanè, se Irakyen, se Afgan, Afgan, se yon seri de moun, men de fèt, yo se Ayisyen. Yo se Ayisyen. Yo se Ayisyen, yo se des investisseurs. Pandan ke n ap pwone l'investissement dans le pays. Lè yon gwoup nèg ap ak zam ou di konsa ke ou pral dechouke, ou pral sesi, bay machin yo se pou nou, pèp la, e gad, e bay machin yo, bagay sesi, bagay sela. Mwen menm, Louko Désir, m se yon nèg ki kategorik nan sans sa. Si Babekyou te pale avè m, li pral fè yon deklarasyon konsa, m t ap di misye pa fè l. Bon, se trè malere. M pa janm kache ke mwen menm m te konn pale a misye. Men se polisye. Kòm polisye. Se polisye. Men nan lè m tande misye, paske mwen menm, gen de atak yo te konn fè sou misye, m pa t apresye atak yo. Paske de fèt, misye te goumen anfas yon gwoup de nèg Gran Ravin, lè sa l te nan lapolis, an 2018, lè sa a, 2 polisye mouri, des organisations de droits humains, yo krache sou kadav polisye yo, epi yo atake Babekyou, jiskaske yo epengle Babekyou nan masak sou baz masak Gran Ravin. Gran Ravin, trè byen. E de fèt jounen jodi a, gade sa k ap rive la. Men, nan sa Babekyou al foure tèt li la a, anonse dechoukaj, anonse piyaj, mwen menm, m panse ke tout moun k ap panse, k ap reflechi pou peyi a avanse nan chemen devlopman, m pa kwè deklarasyon sa l ap fè misye di byen, e li plis fè misye mal, e l ap plis fè peyi a mal tou, paske nan moman nou ye la, m pa kwè nou nan moman pou n tonbe nan sa n ye la. Trè byen. Sa k ap pale a la. Ok, bon. E gen yon videyo ki ap sikile an boukle sur les réseaux sociaux, madam, mesye. ki montre Babekyou avèk yon pakèt jenn gason ame jiskodan, avèk manchèt nan men yo, epi Alò, se te sou sa n te ye talè a, wi. Li alò, li. Li tonbe? Non, li fè tès lan epi li negatif kounye a. Kiyès? DG an. Ok, ok, trè byen, trè byen. Alò, Ignace Saint Fleur negatif kounye a, li fè tès lan, li negatif. Li fè tès lan, li negatif. Donk li pa gen kowona ankò. Li pa gen kowona ankò. Trè byen. Ok, bon bagay. Monchè, bon konba, ou te byen, ou te byen goumen. Alò, pwòp retablisman a DG Ignace Saint Fleur, zanmi pa m, bon bagay. Men èske w konnen kowona a tou? E menm gen plizyè moun pa m ki te gen kowona pèmèt la tout. Yo pa gen kowona ankò, yo teste negatif aprè tretman. Men jiska prezan poko bon. Wi, epi se si ke fòk ou swiv. Kowona kite sekèl sou yo. Fòk ou kontinye. Yo pa ka mache byen, pwoblèm, pa ka dòmi, tèt chaje jiska prezan. Tès mwen la. Jiska prezan. Antouka, ann ale. Alò gen manman Eddy Jackson e manman madanm li. Mandan madanm li, bèlmè l tou ki ki teste pozitif. Negatif. Negatif aktyèlman? Kounye a, wè, Oh, byen kontan. E li te nan menm lopital la madanm li. Avèk madanm li. Trè byen. Ok. Nou videyo ki ap sikile an boukle sur les réseaux sociaux ki montre Babekyou avèk yon pakèt jenn gason dèyè l, ame jiskodan epi avèk manchèt. E Babekyou gon zam nan menl, ki zam sa ye Ezayi, sak nan men Babekyou a? M pat fin gade. Mwen sanble yon fal, m tande, alò gon moun ki di m se fal. Li gen 2 ti pye, li gen 2 ti pye. M pat gade l, m pat gade l. Se nan fim konn wè, m konn wè zam sa. Nan men kòmando m konn wè bagay sa yo. Misye gon zam tèt chaje nan menl, li gon drapo ayisyen nan kou l, epi misye klè. Rad kaka jako sou li. Rad kaka jako sou li. E teni militè, e misye klè ke revolisyon kòmanse. Donk jodi a, G9 se fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen tout, manyen yonn, manyen tout. E nan deklarasyon Babekyou fè yo, li pale de laprès, li pale de òganizasyon dwa imen, selon Babekyou, alò li pa Li pa spesifye ki près e li pa fè patikilarite, donk sou afè e près la. Li pale de laprès an jeneral. Li sanble avèk Trevor. Epi li pale de òganizasyon dwa imen yo e k ap atake l. E li di ke li pral mache sou moun. Alò, gon bagay pou n di pou laprès. Bon, ban n di, nou pa pale pou laprès an jeneral, paske nou pa tande tout medya. E se pa eskize n ap eskize anyen, non. N ap di sa n abitye di isi an. Kestyon moun, dayè se yon ple, se goumen n ap goumen pou sa chak jou. Moun ki kenbe zam nan, se pa li pou n wè, se moun ki bay zam nan. Sa isi a, bon, sa vle di. Sa se ka rele lè delenkan a kostim. Epi bagay la rive nan yon nivo kounye a la, pa gen anyen ka kache. Non, sa se pawòl, sa se pawòl Martin Débat. E Trevor li ye menm. Trevor. Trevor zam nan. Zam nèg Boydo. Zam nèg Boydo. Trevor. Ok. Mentnan, sa Babekyou di a li menm, nou menm se sa n fè chak jou isi an. E ke nou ensiste sou li a chak fwa ke nou gen chans e abòde sijè ki gen rapò avèk zam, trafik dam nan peyi a. Nou toujou di ke se pa sèlman moun sa yo pou nou wè ki se Babekyou, Izo, Ti Lapli, 400 Mawozo, bagay konsa. Oh, pandan w pale de 400 Mawozo a, maten an gen yon nèg ki tonbe la wi. Yon toutè. Wi. Yon nèg k ap bay enfòmasyon bay sou bis k ap antre Dominikani, bagay sa yo. Ebyen yo atake misye, misye mouri maten an. Kiyès ki atake l? Lapolis? Lapolis. Ah, trè byen, ok. Mentnan, nou toujou di ke fòk nou gade moun k ap vann zam yo, paske pa gen Babekyou jodi a, pa gen Ti Lapli jodi a, pa gen Izo jodi a. Si trafik zam nan toujou la nan peyi a, ap toujou jwenn yon jèn, yon jèn gason. Prezidan Jovenel Moïse pa okouran de bagay lis 11 fanmi sa non. Bon, antouka sa, jiska prezan m kesyone. Se yon gwo bagay wi. Non, m kesyone bagay sa mon frè. Oh. Ok. Prezidan Jovenel Moïse di l pa okouran. Ke nèg komisyon yo demisyone mon frè. Oh. Bagay grav wi. Ke nèg komisyon demisyone. Alò, Abilarco se youn nan nèg yo, nan 11 fanmi an, yo ret 10. Ok? Yo idantifye misye. Ke nèg komisyon yo demisyone mon frè. Sa grav. Donk, Babekyou klè sou kesyon li menm li pral fè yon revolisyon. Nan faz Babekyou ye la, li nan faz de non retour, li pa ka fè bak. Ki tip de revolisyon? Pou kiyès? Mentnan revolisyon ki revolisyon? Pa bliye madanm mesye, se pa anfas Ti Lapli Babekyou ap goumen. Se pa anfas 400 mawozo. Li di sa. L ap goumen. Li di sa. E pa anfas Izo l ap goumen. Men l vin epengle laprès. Ok. Avèk dwa imen. Se anfas. Ki sòti nan menm klas avè l. Se anfas lapolis l ap goumen. E lapolis se yon fòs legal. Li pa di l ap goumen anfas lapolis non. Nan deklarasyon l lan. Li di l ap goumen anfas sektè prive dèzafè. Li di l ap goumen anfas laprès. Li di l ap goumen anfas òganizasyon dwa imen. E sa k dwòl la. Tande. Kiyès ki pou mete lòd nan sa, nan lòbèy ki la? Lapolis. Lapolis. Anfas lapolis se pral goumen. Mentnan, sa, a kisa n ka atann nou? Menm di w nan kad deklarasyon l lan, se pa sa l di. Wi, non, n ap analize. Wi, wi. Ok? Men jodi a, si gon gè ki pral pete la, dayè li pete deja, a ki moun Babekyou ap goumen avèk lapolis ap goumen? Bon, gen polisye k mouri, E nèg yo sèmante sou vi yo, fò yo vin tèt Babekyou. E gen kay li, gen kay li ki boule. Kay li ki boule. E nan kesyon kay ki boule a. M pa kwè l nan baz li non kounye a. Gen plizyè kay, gen plizyè kay lòt moun ki boule. Wi. Nan Dèlma, nan Dèlma 6. Gen yon zanmi ki rele DJ Max nan New York, misye gen kay li ak tout machin li kite 2 machin nan kay li. Men lapolis te di tout moun, tout moun, tout moun deplase. E tout polisye ki te nan operasyon, enfòmasyon m ap bay la wi, enfòmasyon ke m te bay yè. Tout polisye ki te nan operasyon boule kay kay Babekyou a, yo pa jwenn pwomosyon plis yo pa resevwa prim de risk. Tout polisye ki te nan operasyon boule kay Babekyou a. Babekyou gen polisye avè l tou wi, Louko. Wi, li gen polisye avè l. Polisye aktif wi. Ok. Kòman? E bon polisye li ye? E polisye li ye. Pa bliye li gen moun pa l nan lapolis. Babekyou gen menm senkantèn polisye avè l wi. Wi. Kòman sa? Babekyou gen menm yon senkantèn polisye aktif avè l. Eben mesye m gen pwoblèm. San konte polisye revoke. Mesye m fèk gen pwoblèm la. Pa bliye ke. Gen kèk revandikasyon Babekyou li menm li genyen. Se menm revandikasyon polisye yo gen tou nan pnh la. Alò mwen menm se sa m pral di w, se sa fè m gen pwoblèm nan. Gen de operasyon lapolis fè kont Babekyou. Li pa reyisi paske polis yo tou senpleman yo pa rive. Yo in. Yo tou senpleman. Ebyen mesye nou gen pwoblèm. Yo ke enfòme Babekyou epi yo pa rive. Ebyen nou gen pwoblèm mesye. Se yon polis k ap goumen a polis la la wi. Men kounya la. Sitiyasyon peyi a la. Men kounya la. Kounya la Josue. Bagay la chanje faz anndan lapolis la. E pa bliye ke lapolis la ranfòse avèk 2 ekspè ki vin sipòte donk polisye yo. Wi. Yo di yo te remake yo nan Laboul la, nan operasyon Laboul la. Ok. Mentnan jodi a bagay la chanje faz e gen 2 polisye ki mouri nan operasyon sa e ke mesye Babekyou yo donk egzekite. Kounye a nèg polisye kounye a yo klè sou sa yo p ap jwe a Babekyou ankò. Mentnan, a kisa n ka atann nou pèmèt la tout? E ta vle gon, alò fòk nou di tou, ta vle gon, ta vle gen yon, yon bouch louvri, oubyen sa n rele yon Machwè gonfle. Machwè gonfle ant polisye udmo e polisye cimo. M ap di nou mesye, nou se de polisye, e evite antre nan ti bagay, ti bagay sa. Pa yon kesyon de polisye udmo, polisye cimo, nous sommes des policiers, ok, vous êtes des policiers, fòk nou evite. Pa paske Barbecue te fè pati de udmo, epi kounye a pou n di ke, ou menm ki nan cimo, nou di n ap atake tout nèg nan udmo. Fò n fè anpil atansyon. Sa trè enpòtan. Ou konnen gen de operasyon ki pral mennen, gen sou plizyè inite, epi nèg udmo di yo p ap kanpe bò kot nèg, nèg cimo di yo p ap kanpe bò kot nèg udmo, nèg udmo p ap kanpe bò kot cimo. Donk sa vle di sa vin kreye yon amalgam. Sa se yon blag. Sa se yon blag. Non, pa grav, e pa blag non. Sa m ap di w la se. Non, lè m di w blag la, blag la. Ce qui n'est pas normal. Konpòteman nèg yo. Wi, konpòteman. Ok. Men gon, e se, te gon enfòmasyon tou. Te genyen yon enfòmasyon tou ki te, alò, ki te menm kòmanse. Yon transfòmasyon de l'UDMO a CIMO. Wi, wi. Yo te kòmanse l nan nòdès, m kwè. Nan nòdès, wi. Kote ke UDMO ta pral transfòme UDMO yo an CIMO. Wi. Mwen m panse ke se jenn gason nou ye, mesye. Fòk nou pa kite okenn anyen mete nou dozado sou baz paske Barbecue te fè pati de udmo e ke nou takse tout nèg udmo kòm zanmi oubyen kòm pwòch Barbecue. Men se nòmal ke nèg la te nan yon inite, yon inite, l ap toujou jwenn de nèg ki zanmi l. De pwomosyon, se nòmal, moun ki te nan ekip li. Nòmal. Donk, men la m pa dakò pou ke de nèg anndan CIMO ap voye moute sou baz ke fòk nou atake tout nèg udmo. Alò, fòk nou evite sa. Sa pa nòmal. Fòk nou evite, pou nou evite sa, pou pa gen lòbèy ant nèg udmo ak nèg CIMO, paske nou se de polisye, n ap defann yon koz byen detèmine, se peyi a n ap pwoteje sèvi, se yon sèl deviz nou genyen, donk fòk nou jere sa byen, evite ke nou antre nan goumen antre youn ak lòt, paske Babekyou se nèg ki te nan udmo e ke nèg CIMO li menm pa dakò mennen operasyon konjwent avèk nèg udmo. Eben, ok. A kisa n ka atann nou nan moman n ap pale la, donk, dans les jours à venir? A kisa w pral atann nou? A kisa n ka atann nou? E fòk mwen di, jan n te di l yè nan emisyon Maten Deba, le secteur privé des affaires paniqué et divisé. Yon sèl bagay ki klè. Apati de yè. E Babekyou sib li jodi a se sektè prive. Non, apati de yè. Apati de yè, apati de videyo a. Gade, nou nan yon peyi moun ap pale anpil. Nou pa serye. E koute, gon grenn moun ki serye apati de yè, yo rele Babekyou. Babekyou. Sa k fè w di sa, Pè Mathieu Tartout? Non, se yon deklarasyon misye fè. È di misye pran pozisyon l, misye pare pou l batay. Donk misye nan lagè. Non, misye di mwen nan gè. Li nan gè, wi. Ou ka pran l depi nan atak bay Ti Tony an. Men piske l pa t pale, men yè l pale. Si gon moun ki asime responsablite l, lontan ou t ap panse kisa misye vle fè, ou pa ka reflechi ankò pou w ap di kisa li vle fè. Li klè, li di w men sa l ap fè. E misye sible sektè prive a. E koute, Douko, misye klè. M pa gen pou m pale pou li. Li klè. Donk, misye ap fè yon revolisyon, se sa l di. Wi, li di l ap fè yon revolisyon. Ben, l ap fè yon revolisyon. Mentnan, se li ki konnen ki jan de revolisyon. Mentnan, ki jan de revolisyon, li di, men sa m ap atake, men sa m ap atake, men sa m ap atake. Alò, men, tout sa l ap atake yo, men l ap sou yon wout. Wi, men pou kèl finalite? Wi, se la kesyon. Se li ki gen l nan tèt li. Ou menm fè efò pou pa tonbe anba men l. Se de sa qu'il s'agit. Fè efò pou pa tonbe anba men l. Pou pa tonbe anba men l. Se de sa qu'il s'agit. Kòmsi, pa gen jwèt nan bagay sa a. Gen moun jiska prezan ki pa janm wè klè, ki pa konprann anyen, oubyen yo fè kòmsi yo pa konprann. Oubyen yo gen yon rezon ki fè y ap demontre moun, mesye Jenèf, yo, non, apati de yè, li klè. Si yon gwoup Jenèf, e ale, vle di li pa ladan l nan sa Babekyou di a, enben l ap parèt piblikman pou li di li pa ladan l. Wè, wè, byen si, byen si, byen si. W ap fè deklarasyon. Wè, kòmsi pa gen jwèt nan bagay sa a. Enben. Wè, wè, apati de yè, pa gen jwèt nan bagay sa a. Pa gen jwèt, non, pa gen jwèt, pa gen jwèt, pa gen jwèt. Konprann? Sa vle di ke si yon moun petèt te ka pran yon chans pou desann nan zòn Babekyou an, apati de yè ou pa ka pran chans ankò. Ou pa ka pran chans ankò. C'est du sérieux. C'est du sérieux. E la a tou fò nou atann nou a de biznis la, mèt biznis sa yo, ki te konn bay Babekyou zam, dayè li di w li nan videyo a. Ok? Ki te konn bay Babekyou lajan. Jodi a li trawomonte kont moun sa yo. Fòk mèt biznis sa yo atann yo ke Babekyou ap rive sou yo. Ekoute, si yo pa atann yo, se zafè yo, Louko. Zafè yo. Louko, se senp, nou refize pran bagay la pou sa l ye a. Men bagay la devan w, ou pa kwè toujou? Non. Gon grenn moun ki klè apati de yè. Se Babekyou. Se Babekyou. La, Pè Martin E se pa yon tip pou pa pran o serye. Non, non, se klè, se klè. Paske ou pa konprann. E li di de gwo verite wi nan videyo a. Koute, de gwo verite, kote l ye a, nan limit li rive a, li konnen l pa gen pou l sòti ankò. Wi, li pa ka sòti ankò. Oubyen li ganye tout bagay. Wi. Men m pa wè kijan l pral ganye a, m pa wè kijan. Non, sa se ou k pa wè. Non, di mwen m pa wè. Non, ou gen dwa pa wè, men misye se yon sòlda. Wi. Se zam li konn manyen, peryòd. L ap manyen zam li. Ou sonje grenn sonnen nan Dèlma, Ezayi? E te menm bagay la, wi. Wi. Grenn sonnen nan Dèlma, Pyè Matin Latout. Panik jeneral depi misye pran lari a, wi. Mentnan, Babekyou, jodi a, li pran pozisyon l, li p ap fè bak. Grenn sonnen te nan lame? Èske pa t gen youn ki te. Ravix. Ravix, se te Ravix. Ravix. Grenn sonnen. Non, se te Ravix. Ravix te nan lame. Ansyen militè. Ok. Mesye, mesye, mwen menm. Sa di ke li pral jwe, li pral jwe le tout pour le tout. M gen chans frekante. Paske fòk nou konnen. Se vre ke Babekyou te gen pwoblèm anwo a. Men avan pwoblèm Ezayi sot di Gran Ravin nan. Babekyou te fè pati don ekip Idmo. Nèg sa yo te gon, alò, kòman yo konn di nèg ki nan menm machin yo, se Bakòp. Bakòp. Yo menm yo, yo gon travay yo t ap fè. Yo gen pratik, wè. Wè ekip sa menm, ekip sa menm. Lapolis rive yon lè, lapolis kanpe yo. Nèg sa yo pa jwe. Yo pa jwe. Yo pa jwe. E se nan ekip sa, misye se youn nan ekip konsa misye te ye. E la nou mèt pare, jan nou jan ke n te anonse l nan maten deba. Sa nou ko wè, chofe n ap chofe. Nou gèlè panse nou ap kanpe, ba nou voye, ba nou touye nou. Ba nou touye nou. Dixit, Jimmy Cherizier. Sa l di? Li pap kanpe ba yo touye l. Dayè l te di l deja. Li pap mouri ajenou li menm. Sa nou ko wè. Chofe n ap chofe. Nou gèlè panse nou ap kanpe ba nou touye nou. Non, se klè. Misye klè sou sa. Mwen menm m vle di, m ap di yon grenn sa m te di a Louko. Misye pa pral kite pèsòn moun vin touye l la. Louko, gon grenn moun ki serye. Nèg sektè prive dè zafè yo ap panse pou misye, misye ap panse pou yo. Misye ap panse pou yo. M di w gon grenn moun ki serye apati de yè. Rele Babekyou. Ok. Alò, li pa, lè w ap tande deklarasyon yè a, li fè yon plon gaye wi. Wi. Li pale de ansyen zanmi, ansyen moun ki te konn, paske li, wè. Paske la li pran tout moun. Se tout moun depi w anfas. L ap òganize afè l, men li konn kote l prale. Li konn kote l prale. Donk li p ap fè bak. Ok. Jan n te di l nan maten deba, nou pa twò lwen lòbèy la. Paske pa bliye, pou pwoblèm sa rezoud, fòk se yon lòbèy ki eklate. Paske fòs ki anfas yo, an palan de bandi yo, yo pwisant. E lapolis, si lapolis kòmanse genyen, se ka petèt semèn sa a. Gon ren ke lapolis poko fin genyen nèt pou l ta kanpe anfas nèg sa yo. E lè sa a, se kout zam ki pral tire, epi se sa k pral lòbèy la pratikman nan peyi a. E nèg yo ap pase pran tou sa yo jwenn sou pakou yo. Paske kanmenm yo konnen ke yo ka mouri, men yo p ap mouri kòmsi ajenou. Y ap mouri kanpe. E tou sa k sou pasaj yo, y ap ranmase, pase tout, pase pran tout. Alò gon zanmi ki di Grensony te nan lame tou. Wi, li te nan lame. Li te nan lame tou. Ok? Mèsi frè. Donk jan ou di la pèmèt la tout, si gon moun ki serye la jodi a nan peyi a, li rele Babekyou. Wi, klè. E Babekyou pa bliye, li toujou pale nan non G9 an fanmi e alye, manyen yonn manyen tout. Mentnan, fò chèche konnen ki longè G9 la. Paske ou ka wè, se pa nèg sa yo sèlman ki G9 la wi. Fò n konn longè G9 la, madam, mesye. El di w, mwen, e, alò, e alye, ou pa konn ki kantite alye l genyen. Ou pa konnen ki kantite alye ke l genyen, E li menm, ou wè sa yo devan. A wi. Alye yo, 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 yo. Mentnan, mentnan la kesyon, e m espere ke Babekyou a fè yon lòt videyo pou l di finalite revolisyon an, ok. On revolisyon pou fè kisa? Pou chanje kisa? Èske se pou kraze brize? Èske se pou dechouke? Èske se pou piye? Finalite a sa l ye? Pou kisa w ta renmen? Hein? Si misye, si misye ba w finalite a, li poko, enben misye pa chèf monchè. Fidel Castro et Che Guevara òkestre yon revolisyon a Kiba, men Kiba jodi a. Wi. Men li konnen. E Fidel Castro. Men m sot di w, misye konn kote li prale, men li pa gen pou l di kote li prale. Manje anpil moun nan Kiba. Louko, misye pa gen pou l di kote l prale, misye konn kote l prale. Misye konn kote l prale. A ben trè byen. E ben sa m di w ke fò l di finalite a. Men li pa ka fè videyo a pou l mete l deyò. Fò l di finalite a. Antouka. Lè sa, lè sa, chèf la ap manke yon bagay. Donk fò nou trè pridan. Lè yon moun ou pran desizyon pou desann nan ba Dèlma, fò w trè pridan. Menm jan jodi a ou pa ka travèse Matisan. Ou pa ka travèse Matisan. Matisan bloke. Donk pou desann ba Dèlma fòk ou trè pridan. Medam, mesye, les jours à venir seront extrêmement difficiles pour Haïti. Li deja difisil deja wi, men les jours à venir seront extrêmement difficiles. E m ap salye Kèkèt sou baz sa. Antouka, n ap swiv, il n'est que d'attendre.